N ap salye chak zanmi, chak frè e sè k ap swiv platfòm sa a. Pa bliye Universel TV Show antre lakay ou. Universel TV Show, platfòm pa w la. Se yon platfòm k ap ede w grandi nan levanjil. Se yon platfòm tout moun ta renmen swiv li. Se yon plezi pou nou pou n akonpanye w. Se zanmi w, Frè Noël. E m konnen Bondye ap beni w anpil. Ebyen, konsèy m ap pote pou nou sou platfòm sa a, nan emisyon sa w ap swiv la, se asire w nan Kris. Asire w nan Kris. Asire w nan Kris. Asire w nan Kris ap fè pwoblèm yo p ap ka pote w ale. Asire w nan Kris, maladi w yo kapab geri. Asire w nan Kris, menm lè w ta jwenn tout difikilte, ou p ap ka fayi, paske ou asire w nan Kris. Asire w nan Kris, se li menm k ap fè, nan moman pou w ta kriye, se ri w ap ri. Asire w nan Kris, lè moman pwoblèm yo, pandan gen moun k ap tann moman pou al fayi a, epi se lè sa a w an jwa, paske ou gen asirans ou nan Kris la. Asire w nan Kris, se sa k ap fè lè moman pèsekisyon yo, w ap jwenn yon moun ki pou defann ou. Lè moman dekourajman yo, w ap jwenn yon moun ki pou ba w fòs. Men ou dwe asire w nan Kris. Asire w nan Kris, lè moman, lè van yo ap soufle, lè ou rive nan dènye moman pou w ta dekouraje, epi w ap jwenn yon moun k ap sipòte w. Men fòk ou asire w nan Kris. Pi bon zanmi ou dwe genyen se Jezi. Mwen pa konnen sou kilès ke w asire w. Mwen pa konn kilès ki pi bon zanmi w. Mwen pa konnen èske se yon sè ki zanmi w lan, èske se yon frè ki zanmi w lan. Mwen pa konnen kilès ki vrè zanmi w lan. Ebyen, nan emisyon sa n ap konseye w pran Jezi kòm pi bon zanmi w. Pran Jezi kòm pi bon zanmi w. Zanmi fidèl ou a se Jezi. Se sou Jezi pou asire w. Se Jezi, lè l di w l ap fè, li fè. Se Jezi, lè l di l ap pale, li pale. Se Jezi, lè l di l ap aji, li aji. Ou dwe asire w nan li. Mwen pa konn sou kilès lafwa ou ye. Mwen pa konn kilès w ap tann nan moman pwoblèm yo. Mwen pa konn kilès w ap tann nan moman maladi w yo. Men konsèy m pote pou ou, Jezi Kris se vrè zanmi an. Jezi Kris se vrè doktè a. Se poutèt sa Labib di w, Malè avèk yon moun ki kwè nan moun parèy li. Si se pa sou Jezi pou w ta asire, sou kilès ankò? Si se pa ta sou Jezi pou w ta konte w, sou kilès ankò? Ou pa wè jou antèman w nan. Pandan yo fin mennen w nan simetyè a, aprè tout moun vire ale, kiyès ki rete avèk ou? Zonbi w pa ka leve. Zanmi sa ke w genyen ki se Jezi Kris de Nazarèt la, se li menm menm lè w ta mouri, l ap toujou la pou l pwoteje w, zonbi w pa ka leve. Malfektè pa ka leve zonbi w. Paske se yon zanmi w genyen menm lè w mouri zanmi sa avè w. Ou pa wè sou tè sa menm ou ka gen yon zanmi. Menm yon maladi ke ou soufri, bagay yo ap kòmanse chanje wi. Ou pral gen zanmi ke ou genyen toutotan bagay yo bon, kou bagay kòmanse chanje, zanmi an kòmanse chanje. Men se Jezi Kris li avèk ou ni nan bon tan, ni nan move tan. Asire w nan Kris. Se konsèy sa m bay ou menm k ap gade nou, ou menm k ap tande nou. Asire w nan Kris. Mwen menm m asire m nan Kris. Paske m konnen se yon zanmi ki p ap trayi m. Lè m pale avèk li, li chache solisyon. Bondye beni legliz la. Lè mwen pale avèk Jezi, li pou pwoblèm, lè m esplike l pwoblèm, li chache solisyon. Se Jezi pou chache kòm pi bon zanmi w. Pafwa, lè ou mete Jezi akote pou pran lòm kòm zanmi w, lè w esplike lòm pwoblèm ou, se pataje l ap pataje l ak yon lòt moun. Epi, se la kritik la kòmanse. Ebyen, mwen di w aswè a, pwoblèm yo ou dwe rakonte Jezi l. Epi Jezi ap voye moun sou wout ou. Pale avèk Jezi epi Jezi ap voye moun sou wout ou. Se poutèt sa m di w asire w nan Kris. Asire w nan Kris. Asire w nan Kris. Pi bon zanmi w lan se Jezi. Se li menm, ni nan bon tan, ni nan move tan l ap avèk ou. Amen. Pafwa, pi bon zanmi w genyen an se li menm ki bloke w sou telefòn. Ou pa ka jwenn li, ni WhatsApp, Facebook, yo bloke w. Gen yon lè ou pa ka rele zanmi w nan telefòn. Gen yon lè zanmi ap dòmi, ou pa ka deranje l. Men Jezi Kris de Nazarèt li gen yon telefòn ki toujou disponib. E nenpòt lè ou rele l la, li pa ka deranje. Paske l konnen se pou ou menm li la. Vrè zanmi w lan se Jezi Kris de Nazarèt. Mwen pa konnen kilès ki zanmi w. Mwen pa konnen ki plas ou bay Jezi nan lavi w. Mwen pa konnen ki plas ou bay Jezi nan lavi w, men m konseye w, ou menm k ap tande nou e gade nou, bay Jezi premye plas nan lavi w. Bay Jezi premye plas nan lavi w. Pa jete Jezi pou anyen e pa jete Jezi pou pèsòn. Sou moun ou konte a se li k pral trayi w. Sou moun ou met espwa w la se li k pral trayi w. Ou kapab wè jou avèg la wè a li jete baton an. Menm lè w pote moun nan sou do w, gen yon lè l pap vle wè w ankò. Amen. Jou avèg la wè a, menm jou a l jete baton an. Men Jezi Kris pap janm jete w. Lè w travay pou Jezi pou 10 li ba w 20 miltipliye l ka menm ba w 50. Bay Bondye glwa li menm sèl merite. Asire w nan li. Se sèl zanmi ki pap janm bliye w, ki pap janm trayi w, se Jezi Kris de Nazarèt. Nou konseye chak zanmi, chak frè, chak sè ki t ap tande nou. E di w mèsi paske w t ap tande nou. E di w mèsi tou paske w chwazi platfòm sa a pou nou grandi ansanm. Mwen konseye w asire w nan Kris. Avèk asirans sa a, w ap rive kote w pa t panse w t ap rive. Avèk asirans sa a, maladi doktè di ki p ap ka geri a, w ap kòmanse geri. Avèk asirans sa a, gen defi w ap wè k ap kòmanse leve. Gen miray k ap kòmanse tonbe. Paske ou asire w nan Jezi. Asire w nan Kris. W ap jwenn sekirite. Se te zanmi w Frè Noël. Mwen remèsye w paske w chwazi platfòm sa a. Mwen konnen chwa sa w fè a, se yon chwa ke w pa fè l anven. Paske se sou platfòm sa a nou kapab grandi ansanm nan levanjil Bondye a. Mwen di w mèsi paske w t ap tande nou. E m konnen Bondye ap beni w anpil. E ou menm ki fin beni nan mesaj sa a, ou kapab pataje l avèk yon lòt pou l kapab resevwa tou. Paske menm jan m beni an, gen yon lòt ki dwe beni. Menm jan Dye fè l pou mwen an, gen yon lòt Dye ka fè l pou li. Ke w pataje mesaj sa a pou l kapab rive pi lwen. Ke gras Bondye beni w. Ke gras Bondye pwoteje w. Mèsi paske w t ap tande m.